gonm la, yo touye l kanmenm. O Senyè, sa n ap fè? O Sasou. O sa lage nou Sasou. Pa ka fè nou sa Sasou. Sasou. Ou pa ta fè sa konsa. Konsa w ale. Sa gen la? Kouz. Je chèch ap fè de krap kriye. Ou konn sa k pase, ban m di w yon ti pawòl. Pa gen bagay kriye la. Se ou pou mete fanm nan fanm ou pou sot deyò a pou al chèche koukonnen pou vanje de moun ki touye Sasou a. E pa gen bagay fè je chèch la, oke? Ou konn sa m di w la? Kisa n ap fè? Kòman kisa n ap fè a, sè m? Ou wè sòti m pral sòti la pou m fè kou m konnen nan lari a pou m jwenn yon fason pou m te ka vanje de moun sa, pou m elimine moun sa k touye kouzin mwen. Paske m pase twòp mizè anba jèn gason sa yo pou m jwenn kòb sa yo. Kounya gade eta m. Kounya sa m fè kòb sa yo, sa m konnen, sa kòb sa yo pou ti fi a m te ba li, sa m konnen m pral fè avè l kounya? Hein? De tout fason m ale tande. Ou chita la tankou yon bègwè mwen k ap bwase lari a. Yo bezwen kòb se mwen menm. M bezwen bagay tout se mwen. Oh! Gadon tenten prensès m gen la. Oh gadon tenten m ale tande. Antoulèka sa vrèman fè m mal men m pa t janm panse sa non. Sa vle di m te toujou post ansanm a nèg yo men nèg yo vin lage m. Antoulèka sa s on defi l ye m p ap fè bak. Bon pou jan m te poze a nèg yo m pa t janm panse se nèg yo ki t ap lage m konsa non. Nèg yo jis lage m, nèg pa pase kote m menm. Antouka, sèl sa m konnen, m rele beatmaker m ap toujou ret an beatmaker. Oh, sa k ap fèt menm? M pa konprann ou ditou patnè. E vre menm? Men antoulèka sa k tonbe menm? Tout bagay byen pase nèt menm. M te gon bagay m te ba w jere pou mwen menm. Sa k pase menm? Ah, misye di m lafanm nan renmen. Sa l ap di w la? An palan de sa, kot Philippe menm? Ah, tout nèg se bagay sa y ap poze m. Y ap poze m yon sèl kesyon. Yo, m pa nan kontwòl misye menm. Misye lage baz la menm. Men sa vrèman fè m mal patnè m. Sa vle di menn, men fò n ta chache jwenn a misye paske m pa konn kote l ye non men fò n ta chache jwenn kot misye ye kanmenm. Bon m rele bòs la, m ka fè l vin la paske wouch. Bon m rele bòs la avan m sòti, fò m rele l pou l ta vin la. Alo? Wi cheri, kòman w ye? Oh mwen trè byen wi bebe, ou menm? Ok. Bon m di w cheri m anvi wè w wi. M anvi wè w, m gen anpil bagay pou nou pale. Ah w ap vini? Ebyen ok m ap tann ou. Dakò pa pran anpil tan non cheri, pa pran anpil tan m ap tann ou. Dakò cheri. Ok mwa. Dakò bye. Bondye bon sa wap jwenn la jezi. Sa kote nan chanm li la tèlman alèz kounya anfen. Mwen m pa di anyen m pa vin kote pou m pale avèm e kòmsi mwen t avè nou. Nou jwenn kay nou, pou chanm nou rete, nou pa di m anyen menm kan m te konnen m gon moun ki t ap achte yon kay pou mwen. Se vre men nou pa di anyen, nou pa remèsye m anyen. Non, nou jis poze nou, byen si n ap rive sou ou kanmenm. M ap tou pwofite di mèsi, malgre lòt medam yo poko di l, m ap di l pou yo tou. E m kontan anpil Fanie paske ou ede nou, ou pran nou. Epi, m panse Bondye ap beni w pou sa w fè pou nou. Li gentan beni m deja cheri. M konn sa Fanie. Ok, bon, medam nou konnen m renmen nou anpil e m panse nou tou nou renmen m. Men, Si nou wè yon bagay mal pou nou, nou kapab di sa medam. Imajine nou, jan de vi n ap mennen antanke jèn, li pa posib ditou. Èske n pa wè yon lòt mwayen medam? Silvouplè, m konnen nou toujou ap repouse m chak m pale avè nou konsa. Tanpri medam, koute m non. Imajine nou, nou ka regrèt wi, nou ka regrèt, n ap fè sa ki pa bon. Depi bon mwen, pa vre? Se pa sa Fanie. Imajine. Ah men tifi, bon m di w, wè lè m vin la, m pa ban bib bag, m bay menm timoun moun sa yo ta avè w ansanm nan. Ey, ey! Ba. Kòbo, nan men timoun yo retire. Kote kouzin ou an? Kote kouzin ou an? Ah, nou gentan fè tout bagay. Monchè, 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 peyi a pa bon vre non. Gèt, yo, yo, gèt, Ah, m santi m mache twòp, m pa kapab ankò. Poukisa nan tout rad sa m vini? M konn dat sa. Mache dèyè m, mache dèyè m. Epi la, men mache yo. M pa montre w kote. Epi ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Tout travay pou choke mwen. Ret dèyè m. Ok. E, nou tout, ann ale. Sa m fè fèt mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou konnen, ou konnen si w pa al montre moun sa yo, ou konnen mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ey, non. Kanpe la, kanpe la, egare. Mwen, wi, wi. Sou mwen, gade, gade la. Kenbe poto a. Oh, oh. Kanpe la, kanpe la. Apa lavi Pase, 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 pase m pa pran. Pase ankò, pase ankò. Fè wonn mwen, fè wonn mwen, fè wonn mwen. Woy! Fè wonn mwen, bit men kat pa gen djab sou li. Ok. Kounya pase dèyè m, pase dèyè m. Ah, monchè, ba. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Travay, mesye. Tout sa m fè fèt. Wè la, gade. Talè, talè, bit men gen djab sou li. Wè la. Wè la, gade, wè. Wè manman, wè papa. Eh bon, mwen menm pou m fè l tou? Wi, vin fè, vin fè. Li menm la, tankou m gade tèt ou byen. Ou pa bezwen misye, ou pa bezwen misye. Epi ok, bay. Ou pa bezwen misye. Gade mizè m non, Kote w wè l? Jezi. Kote w wè l? Kote w wè l? Ann ale, ann ale, ann ale kounya, ann ale kounya. Swiv mwen, ann ale, ann ale, pral montre w beatmaker kounya. Wi, wi. Jezi, gade mizè m non. Bòs la achte yon bèl kay bay manzè wi. Bon, bon, bagay sa. Oh Jezi, kiyès sa? Gade bòs la gen nan nan entènèt. Cheri, Monchè, m tèlman kontan. Anpil. Kote medam yo? Wouch, m pa janm wè. Medam yo nan chanm yo lòt bò a. E vre? Èske w konfòtab? Èske w santi w alèz? Èske, di m non, èske w renmen kay la? Cheri! M tèlman alèz, yon semèn m ap byen viv nan kay la, m alèz. Ou alèz? Wi. Oh, epi, m rele w aprè m pa jwenn ou pou m te pale ansanm avè w. Telefòn m genlè te dichaj bebe. M tèlman renmen kay la, mèsi anpil, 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 anpil cheri. M pa kòman m di mèsi ankò. Ou renmen m? Mwen renmen w tou wi. Ok. M te di medam yo pou yo vin kote w èske w ap vini pou m te ka vin remèsye yo. Ebyen fè non medam, m ta byen renmen rekonèt yo. Ebyen ok, m kwè y ap vini talè konsa, w p ap pran anpil tan pou yo vini oubyen rele yo? Wi, fè sa, paske m p ap tèlman rete. Ebyen ok cheri, ban m fè sa. Ok. M jere manzè byen jere m pa pè jere. Gason fanm renmen anpil paske m pa renmen gwo fanm, konprann? Kèt banm banm tann medam yo mwen. Malè ka gen bèl ti grenn ladan tou wi. Paske mwen m pa jwe. Gen lajan ka fè tout bagay. Yon lòt ti grenn ki ka pase men m pa konnen. A tèt anba la menn. Oh Bondye. M konnen God lò e voye yon moun sou wout mwen non. Gad menn. Blanch. Sa m ta fè la? M pap monte, m pap desann. M ap pouse m la solo. Sa m fè? Gade travay, limena tankou m ap bwote. Ti tonton sa gen konbyen zonbi sou li? 17 zonbi wi. La la. M kwaze avè l, m kwaze avè l deja. Mache dèyè m, mache dèyè m. Paske premye stòk zonbi a sou mwen pou l pran. Men misye fè m rayi l. Woy. E talè poko. Gade wè la. Tout sa m fè nan, eh, abandone wi. Zonbi ap pran wi. Men la non. Met non, je met nonm nan. Wi. Ke travay misye avè m, la fè m make pa. Pa w konn jwè, vin met kèk dyab sou li. Avè de pou dyab la ka ban manje ki pa fè m fè konsa. Vile dèyè pye m nan enben. Eh. Epi mache non. Mache twò pre m. Ah mache byen la. Woy, je pase misye la men. Oh, oh. Kòmanse fè san m nève la. Ou pa konprann wi. Mache kole dèyè m. Wi. Jere mwen wi. Medam. Men yo, wi, yo fè antre. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Bonswa. Bonswa. Nou anfòm? Bonswa. Mesye, kote w jwenn pil bèl timoun sa yo? Ah, se m pot ko m medam yo. Avè w ta. ou pi bèl moun toujou. Cheri, pa wè nan bèl yo, bebe, pa wè nan bèl yo. Men cheri, men si yon bote fò m di, cheri. Kay la, wi, pa di nou vin preche levanjil, e mwen k ap bay levanjil la, cheri. Ebyen, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Kòman fè w bèl levanjil la? Se legliz ou ye? Cheri, dakò, m te kontan wè nou. Ok, nou di w mèsi anpil. Ok, pa fatige nou. Nou kontan, wi. Pa fatige nou. Mèsi, nou vrèman kontan pou. Nou merite plis ke sa. Paske mwen renmen lè nou ansanm avèk Fanny, mennaj mwen ap pwoteje nou. Mwen pafwa m pa la, se nou menm ki la avè m. Oblije jis tout sa nesesè pou nou m ap fè l. Dakò, m kontan wè nou. E nou vrèman bèl. Ni ou menm tou. Ok, mèsi. Ou gentan wè nan bo ti gason. Ou mèt la, nou mèt ale tande medam. Ebyen ok, nou bèl wi, bèl ti cheri. Eh, tifi. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Oh, oh! Non. Men cheri, ou pa gentan, ou pa gentan ale konsa. Non, medam sa yo pa bon pa nan favè yo mwen menm. E pa zanmi yo ye, e zanmi m yo ye, men m konnen yo byen mwen menm. Men sa pase. M konnen yo, m pa nan bagay avè yo mwen menm. Konnen yo konn. Sèlman yo nan kay la, m prezante yo, pa ka manyen chèn ou, oh, oh. Sa di an w ap, l ap fè ti bo fredi. M pa nan bagay sa cheri, m pa ladan. Ak men ti kò genlè piti. Non, ti kè piti. Ou ta di fon ti kouche ba. Oh, men cheri, ouvè kò nou bebe, ouvè kò kay ou. Men ou konnen m avèk li sa, jis fò w respekte sa. Jis m pa ka kite l kanpe. Ebyen cheri, lè w tounen ankò pa vin avèk mwen paske m. Cheri ok, m pwomèt ou sa paske m avèk li sa m pa ka kite l kanpe twòp. Jis m te vle, m t anvi wè w, m te vle vin wè w men pwochèn fwa m ap tounen m ap fè jounen ansanm avè w. Dakò cheri? Jis m pa rete e m ap rele w nan telefòn n ap pale plis. Dakò cheri. Dakò? Ok bebe. Pridan cheri. Dakò cheri. Dakò cheri. M panse bò sa ta pral di m sou tèt bouch li Jezi m pa konn. Bonswa mesye. Kote nèg sa pral la? Tout sa m fè fèt. Tout sa m. Non. Nan, nan, nan. Poukoula, poukoula, wè, m poko di w men moun pa, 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 pa bay. Gade m non. Sa vle di misye gen dyab sou li. Nève men, misye fè m nève men. Talè, sa k pase la? Sa k pase nou la? Voye, voye nou. Misye k ap plede fè, m ap fè m fè apeti depi talè a moun li bay nou. Ap fè poze w, wi, mwen. Nèg la, Wi, sa k pase? Pale vit, pale vit non men, m prese wi baz. Pale non frè, sa k pou di si e pa voye voye vin chèche m bòdè. Non men chèf la pa vle pè chèf la, chèf la pa vle pè, vini, vini. An pale, pale. Vin la, vin la, vin la. Klè baz. Sa w konnen k gen la? Ti demwazèl la t ap chache w. Poukisa frè? T ap chache w li di w konsa e nèg la ou ye, e vre? Oh, a monchè, kot nèg la ye a jwe? Kote, kote, kot Philippe? Sa m te manke touye a. A, a kout wèl misye. Misye la menm. A pale cho, pale cho, baz prese la menm. Yo frè, si w gon bagay w ap di m, di m li rapid wi frè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Misye la menm. Li bezwen, li bezwen moun ki gen zam. Li bezwen moun ki gen zam, kounya m mennen l kote w. Li di li bezwen moun ki gen zam a li. Sa k pase menm, eksplike m. Men l la fè pale, men l la fè pale, mwen k bouch li, mwen k bouch li. Misye frekan bòs. Epi ok baz, w ap tande m? On misyon m gen pou ou. Ou poko di m non. Yo pa sou tou mòde m. Ah eskize m oh! M pile w, m pile w. Bon m di w, ou konnen yon kouzin mwen m gen yo kidnape. Ou konnen premye fwa m te rankontre avè w deja. Se pa menm ki rele Fana? Alèz cheri a. Bon m di w. Eksplike m cheri. Ok. M gen kouzin mwen yo bay kidnape, a vle di nèg sa yo ki te bay ki touye l la, a vle di m ta bezwen pou al vanje pou mwen. Sa w vle m fè nan ka sa boo? Pou al touye yo menn, elimine yo menn. Ak kòb ou m ap peye yo wi. Cheri, m pa ka antre nan sa k pa bon, ou konnen m pa ka fè sa k pa bon, pa vre? Kòman sa? Bon w ap mache avèk zam si w pap ka antre nan sa k pa bon. Non, m pa ka antre nan lojik sa pou ou vre non. Big banm Epi sa w fè pou mwen? Prete l de materyèl. Oh, sa k pase misye la? Ou konn pou prete l oubyen lwe, lwe. Yo poze w, m pa pale avè w, fèmen bouch ou. Fè cho non baz. Prete l sa yo. Oh, sa k pase w la frè? Fèmen djòl ou frè, m pa pale avè w frè. Fè cho, fè cho baz, sou aksyon men. Fò ta peye m. Sa vle di ou vle pou m prete w de materyèl? M ap di m kantite kòb ou bezwen. Fè misye deplase. Deplase. Woy, Yo frè, deplase papa. Ou fini, ou fini, ou fini, moun nan mèt ale wi. Non papa, m poko prale ba. Ou ko peye m. Sa w ap tann? Frè, deplase, deplase. Pou m peye w? Oh, ou te moutre m lè yo te bay kouzin mwen m peye w kounya w bezwen pou m peye w ankò? Wè, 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 y ap fout touye w tou. Ki mele mouda m yo touye? Sa pa gade w, sa pa gade w al fè wout ou bay. Al fè wout ou. Yo frè, deplase non. Misye la. Sa k te fè misye avè m? Cheri, nan ka sa, sa m fè pou ou la menm? Gèt manman w. Lwe m de materyèl. Oh! Gade w ti de mwen t ap bay kout li. M t ap bay misye avè m. Gèt manman w, vòlè. Oh, oh, oh. w tenten. Ann pale, ann pale, ann pale. M nan mouda toujou. Ebyen, kisa w ap fè mwen nan ka sa? M p ap ba w manti, men a kondisyon jis m pa livre moun materyèl mwen konsa. Avan sa, fò w ta ban m 5000 goud, ou konn sa m di w la. Ok, pa gen pwoblèm. Men si w pa gen tout, ou ka ban m sa w genyen. Sa vle di met bagay nan men misye, met bagay nan men. Kenbe sa toujou baz. Fò m kontwole, pase. Ou pa bezwen kontwole yo menn, pa ase lajan menn. Ok. Epi met cho nan menm, met cho nan menm, sou aksyon menn. Sa misye la menm? Oh! Woy, misye bat kò l twòp wi menn. M ba li. Konnen mwen, m Fè cho, fè cho baz. Ok, pa gen moun k ap suiv. Ok, se enpòtan. Sa nou gen la? Anyen non, jis nou rele w pou n di w yon bagay ki trè enpòtan. Oh, fò nou pale vit, m pral fè ti sòti. Paske nou pa ka, nou ret la ansanm avè w, nou pa ka kache w kèlke bagay. Fòk nou pataje yo ansanm avèk ou, paske n p ap santi n alèz san sa. Sa nou kache m la? Pa wè sa nou kache m non. Ok, jis. Jodi a nou deside pou nou prezante w mennaj nou. Sa n ap prezante? Mennaj nou. E kote nou pa gen mennaj? Non, jis nou t ap gade kote ou ye. Oh, ebyen ti nou bonè wi. Ah, kilè l ap vin la? Bon, talè l ap vini. Nou pral chèche l pou l ka vini paske. Tann nou la oubyen? Nou tann nou, nou pral chèche l. Sa pou m tann nou? N ap rele moun nou an vin. Non, ou mèt ale nan chanm mwen epitou nou pral chèche l, n ap mennen l. Ah, ebyen ok cheri, m kontan dèske nou di m sa, ebyen m ap tann, m ap tann nou la, m ta swete e moun ki ka, nou konprann wi? Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann nou tande, m ap sòti m di nou fè sa vit, dakò? Ebyen ok. Epi sa w tande a la, ou wè l gentan ap di w, Sisi, pran nimewo pran l nan men nou wi. Ou wè sa pa bon. Depi l wè l. Ah, kounya ou menm, sa w vle di pa la? Fanm nan cheri, fanm nan pran bèbè. Paske fanm nan wè avè l pou m marye. Ou menm, m pa konn pou ou. Paske pa m nan se pou mwen li ye, pa prete m prete l. Ou menm pa w la e prete w ka prete l. Ebyen ok, ann al chèche l. Mwen touche, pa gen kwè dèk la menm non. Fò m eseye yo ba ou. Pa gen pwoblèm non. Ou t ap tiye m baz. Chè, ou konnen fò m eseye granmoun nan menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Fò sa lanje, m p ap ba w manti. Fò sa al filo kano. M ale avè w. M ale avè w. M ale avè w paske chè, m p ap ba w manti. M pa prete moun materyèl mwen konsa non. Fò m te gentan eseye youn ba ou. Bezwen ba lòt la non. Fè cho, fè cho baz. Se la. Respè. Men a kondisyon chè, kòb lan pa rive. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou, m ap douke tout bagay pase, ou konprann? Men talè poko ale non. A kondisyon, kòm kòb la pa rive. An lè w robisto, an ba w koka. Swa n ka fè lòt fwa. Ki karamis sa vin pale m la? M ap pran kès kòb ou ba ou men si sa pral depan si bagay la bon. Bon, cheri, ou pa vle kòb la vini, pa gen pwoblèm non. Pou tann si an ba m koka. Ah, pa fè espò avè m tande baz. Pa ka mesye. Ok, pa gen pwoblèm non frè. Yo, fò poze w wi men. M byen ale non. Ey, misye avè m menm. Shit man, sa ka frape. Kòb mwen deyò, m pa pran kòb la nan men n ap tou fè l on fra. Konn sa m di w la, m tou fè l on fra. Yo men, e pa m pa wè w menn. Ou konnen m pa t la, m ta met bagay sou mwen menn. Ki bò w t ale la menm? A m t al Leyogàn, t al wè manman m, t al met yon ti bagay sou mwen. Ou pa pran nouvèl yo non? Non m pa pran kenn nouvèl, e pa m pase lòt bò a m bay ti ledi a non. Ah bon, manzè pati. Manzè te di m pa t ap la l pati, m pa konn ki bò l ale non men te di m t ap pati. M fè tiye manzè wi. E vre? Wi m fè tiye manzè. Enben kot kòb pa m nan non? Bon tan m di w m fè tiye manzè w mande pou kòb. E kòb la m pa jwenn wi. Bagay la menm gentan pran lari m pa pral kot bòs la ankò. E vre menn? Non, oh, bòs la konn tout bagay. E li menm mete siveye nou. Fò n met plis bagay sou nou wi. Pa mete. Imajine w, fò m fè fas kare avèk bòs la kanmenm. Ebyen ok, nou pral brase lari a sa w wè. Oh, bon e lari a t gen bwas ladan. Imajine w, m t ap travay avèk bòs la, bòs la pa t ka peye m. Li pa t ka peye m, kounye a m oblije m met kò m deyò. M ap met kò m deyò. Ebyen ok, sa nou pral pran lari wi. Oh, pa pran lari, manzè, e bòs la menm mete siveye nou, m pa konn sa k pase. Li mete siveye nou nenpòt kote yo jwenn nou pou yo fiziye nou. Sa w di sa? Wi ok, nou prale wi. Ebyen alèz. Mwen se Fanny. Anchante. Prezante w ma chérie. Konsa. Non pa m se Fredo. Fredo. Fanny. Dakò, mèsi. Epi Fanny, jan nou te pale a. Sa w panse? M fè yon bon chwa? A wi, ou fè yon bon chwa. Bèl ti gason. Yon bèl ti gason, manman. Antoulèka, w ap pèmèt mwen di w sa epi w ap eskize m an menm tan. Pa wè nan li pou mwen non, m kwè non. Non, konnen pa pran timoun sa yo. Sa pa ka ban m lajan, ok? Nou mèt degaje nou, medam. Byen pase. Epi n a ban m fè n tande? Wi. Epi yon lòt fwa, mesye yo. Dakò, madanm. Dakò, orevwa. Ann ale, cheri. Fanny, bye bye. Bye. Pi mèg nan kay la avèk ti medam sa yo, yo ret la fè bri nan tèt mwen pale pil koze. Fò m poze m la pito. Bonswa Fanny. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm wi. Oh Fanny, ou pa janm mo non. Ah m la, m la. Poze. Poze. Konnen m te lopital avèk medam, ti dam nan tou. Ou pa janm pa lopital ou menm? Bon, boul malad pou m pa al lopital avèl. Men kòman sa? Ou la depi w wè moun sèlman. Kòman sa Fanny? Èske pa ou te ban m kòb la pou m t al lopital avèl? Ebyen wi, pa sa sa yo mache fè? Mache pran kòb nan men moun? Se pa yo la wi. Pa okipe w cheri. Yo ban m lajan, pa pran lajan. Kite lajan ale, pa vre? Ah, Fanny, ou pa konnen m konn fè pye. Ou genlè pa bon vre non, Fanny. Ou genlè pa bon non. E pa mwen sèl ki pa bon, cheri. Pa bon vre non, Fanny. Si konsa, m pa kapab vre non. Pa bon, oh. Ou pa kapab avè m? Aprè la, dènye mo la. Cheri, talè. Bye bye. Dènye. Bye bye. Kòman m pa konprann ou. Ou mèt ale. Telefòn sa, e ou k te achte l oubyen mwen ki te achte l ba ou? Sa? Wi. Kiyès ki te achte l ban mwen? Oubyen mwen ki te achte l ba ou, Fanny? Ou konn konbyen l vann? Kòman sa konn konbyen l vann? Sa vle di ti kòb ou te panse ou te ban mwen, ou panse ou fin rive. Sa yon kòb ou ban m la, ou te bezwen m chak jou. Gade, wè, jodi a la gade. Sa k pral genyen ba ou konnen, tande Fanny. M pa ko janm konprann ou toujou Fanny. Kòman sa? Ey, ou fè m ri w. Te ka sa k la, ti mwen la m ba w kòb mwen, o wi. M a voye ti w tout fou. M pa konprann Fanny, m pa konprann ou. M pa t voye l ba ou? Kòman ou te voye l ban mwen an? Te voye l pa t li menm ou te voye l ban mwen. Li pa t li yon mesaj. Yon ti moman li voye ba ou. Ah, Fanny, m pa dakò sa vre non, Fanny. Se pou sa mwen avè w nou se separe wi. Ou mèt ale cheri, m pa gen pwoblèm sa. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Oh, ki bagay sa? M pa gen pwoblèm sa cheri. Ou mèt ale, ou pa menm gen lajan, ou fè stil. M pa gen lajan? Wi, kounya ou tout sa m te gen ou fin pran. Kounya m pa gen lajan, m pa bon pou ou kounya pa Fanny. Kounya m pa bon pou ou ankò, pa vre Fanny? Menm non, m wè tèlman m pa sou, menm non m pa sou. Ou gen rezon, ou gen rezon jan w ye a wi. Sa w bezwen? Ou gen rezon. Sa w bezwen la? An pale, ok, nou pa nan diskisyon Fanny, ban m di w non. M byen di w kòmsi demen ap anivèsè m la, sa w panse pou ta vin wè m? Pou m vin wè w lakay ou? Wi. Lakay ou ou vle m vini? Wi. Ah, n a pale nan telefòn, m a di w bòn fèt. Non, oh, kòman sa Fanny? M a di w bòn fèt sou telefòn. M gen règ mwen ti gason, m gen règ mwen. Kòman sa, men bradji ou met tounen pòch ou, ou gen règ ou a, m pa konprann. Chak, wè, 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 bagay, bagay, ou pa t ap ka janm panse baz. Chak 2 semèn nan yon mwa m gen règ mwen. Chak 2 semèn nan yon mwa? Sa vle di kounya chak lè w gen pwoblèm kounya ou pa gen règ ou pou m di w vin lakay mwen kòmsi ou gen règ ou pa vre? Bon si m gen règ mwen. Dakò Fanny. Se mwen k poze tout bagay sa. Ou gen rezon yo di w pa bon an. Pa blag pa bon vre non Fanny. E pa mwen sèl ki pa bon. Ok, pa gen pwoblèm. M ap reziye m kanmenm sèlman. E ni tou. Men sèlman si l bon pou ou a wè. Byen klas. Wè. Wap pran tiz? Si map pran tiz. Ban mwen ti kòb la m baw ti cheri. M pa gen kòb. Men ke m te gen kòb la jan m ba ou l tou. Talè epi tou bezwen fanm vin lakay ou? Bon, depi ou wè m e kòb sa wap mande m anyen ankò. Sa pou m te mande w? Menm yon ti dlo ou pa vle ban mwen. Epi m se mennaj ou di w si se mennaj ou. Non, m pa nan bagay sa ankò Fanny. Depi ou vin koze avè m, depi ou vin koze avè m. Si e pou mwen te mèt leve w ale kounya. Depi jodi a m tou mete w atè paske m gentan wè kiyès ou ye. Ou ka mete m atè baby. Sa sèlman mache fè. Mache deyò lari a, ti dada w konsa, mache pran kòb nan men gason. M pa tou ale se mwen. Ebyen depi ou gen m cheri, fò w mache pran. Ou mete m atè w di pa vre? Wi m mete w atè. Demen si Dye vle m ap vin pran bagay la. Bon sa pral depan si w ap vini n ap tounen. M ap tounen? Bagay la w bezwen? Ou gen kòb? Oh. M ap jere sa. Ou konnen w John li pa. Ou ap ban m yon ti kòb anvan m ale. Men cheri si m pa gen kòb. Ban m yon ti kòb. M wè depi w pa ban m kòb demen w pa nan anyen. Ban m kòb la anvan w ale cheri. Ban m di w non cheri. Ban m di w epi m pa gen kòb la kounya. Ede m ta jere kòb la pou ou. Mwen pa nan bay sa vo. Ban m lajan demen m ap pot bagay la ba ou. Depi règ pa ale jodi a, si l pa ale. M ap voye l pou ou. M ap voye l pou ou ok. Sou kisa w voye l la? M ap voye l pou ou, pa m kach cheri. Si kòb la pa vini aswè a. Ah cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ou ka voye kòb la, règ la pa ale tou. Ban m di w, m pap tèlman vini ok. Dakò cheri? Enben babay tande. M ap sonje w. M ap sonje w tou wi. Gad jan mawozo frekan. M fèk jwenn yon bòs k achte kay ban mwen, lòt la voye l al ban m yon ti kòb, kounya l gentan panse l ta jwenn fanm. Bon bòs k achte kay ban mwen, m poko ap ba l fanm, m pa vle di pou sa. Sa mouri. E ban m ale tande, ou wè si m pa t chita la, enbesil la pa t ap jwenn mwen pou l ap mande m fanm.